bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a m pote yon tutoriel pou nou ki pa long, se kòman ou kapab wè e tande yon moun k ap rele w a distans. Telefòn ou kapab sone, ou menm ou ka te okipe, epi gen yon apèl ki pa menm enpòtan, menm deranje w nan sa w t ap fè a. Men ou ka a distans, telefòn ou ap tou di w kiyès k ap rele w, ou p ap bezwen deplase. Si se yon moun enpòtan ke ou bezwen pran apèl la, w ap just vini. Men si moun sa se yon moun k ap nwi w pou granmèsi, ou p ap bezwen vini, w ap tou tande l di w kiyès k ap rele w la. Pa bliye abòne, m ap ba nou kèlke segond pou nou kapab fè sa. Tounen apre poz la, n ap di mèsi avèk tout grenn moun ki toujou ap sipòte fanmi sa. Pa bliye kontinye pataje videyo a pou mwen, like, kòmante, di m ki videyo nou ta renmen m pote pou nou yon pwochèn fwa. Pa bliye san sipò nou, mwen p ap ka avanse. Gon nonb de abòne mwen bezwen pou m kapab rive kote m vle rive a, m poko janm ka fè l mezanmi. Ede m pataje videyo sa, envite yon zanmi vin gade e aprann sou chanèl sa. Pou fè sa, ou prale sou Play Store. W ap klike nan ba de rechèch la, w ap ekri Identification de l'appel la. Men m te fè rechèch la deja, m ap annik klike sou li. Lè m rive la, li ban m plizyè m konn fè avèk lòt yo, men m ap pran premye a pou m kapab fè yon lòt tès. M ap pran premye a. Si se te yon aplikasyon ki te lou l te ye, m t ap enstale l avan m fè videyo a, men kòm se yon aplikasyon ki pa lou, m ap enstale l kounye a. Pa bliye abòne, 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 pataje videyo a pou mwen, kòmante. Nenpòt videyo ou ta renmen m pote pou ou, m ap fè l. Men, m fè videyo, m konn fè nenpòt mwa m pa poste videyo. Se paske moun pa kòmante, moun pa di ki videyo yo ta renmen m pote pou yo. Bon, m pa jwenn ankourajman. Men si w di m pote videyo pou ou, m ap fè rechèch epi tou, e m ap wè kòman m ka ede w. Men si w pa janm kòmante, nou pa di m sa nou renmen ak sa nou pa renmen, nou pa like, l ap difisil pou nou wè m poste videyo fasil. N ap klike sou ouvri pou nou ouvri aplikasyon an. N ap klike sou kontinye. N ap otorize l. N ap otorize l yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa. Lè w rive la w ap kontinye toujou. La m byen kwè l ap voye w sou paramèt telefòn nan pou w kapab otorize l. Bon la ou pral chèche aplikasyon an la pou w kapab otorize l. Wè, n ap klike sou sa la se aplikasyon an. Sa k di identification de l'appel lan et autres parler. Wè la li te non otorize, m ap klike pou m ka otorize l. M ap otorize l. M ap tounen. La, lè w fin tounen, l ap afiche yon paj konsa ba ou. Wè la li di w, identification de l'appelant. E dezyèm nan li di w, annonceur appel. Twazyèm nan se annonceur WhatsApp. A vrè di li gen tout opsyon sa yo nèt ladan l, menm pou Messenger, li gen tout sa yo. Li gen pou jere kontak, tout se sa. M ap, kòm, tankou la tout opsyon sa yo li genyen an, si se pou mesaj, pou l anonse pou mesaj pou ou, ou kapab klike sou li. Si se pou apèl, ou kapab, se yon bèl aplikasyon li ye. Menm Messenger, yon moun k ap nwi w, li ka di w kiyès, WhatsApp tou. M ap klike sou premye a, identification de l'appelant. La, m ap gade la, afiche, afiche les appels pour tous les contacts. Ya, kounye a se la, m ap ba l pèmisyon. Eskize m, m klike sou anlè a la, tounen. Klike sou li ankò. Non, sa se pou ba l koulè. Siplemantè, enfo. Òd anplasman e pèmisyon. Apèl enkoni, enfòmasyon. Ok. Ok, pa gen pwoblèm. Ta sanble tout bagay deja anrejistre. Tout bagay anrejistre deja la. Paske sa m ta pral eseye bay pèmisyon yo, sa ta sanble se pou lòt opsyon siplemantè. Men tout sa anlè yo la, veye pou tout sa yo kapab aktive. M ap tounen. M prale pou mesaj. anonsè mesaj la. M ap ale. La a, m ap chèche, m kwè m chèche aplikasyon an toujou. M ap otorize l toujou la. Sa se pou mesaj. Sa se si w vle wi. Si w ta vle. Paramèt anonsè. WhatsApp, tout sa yo. Bon, m eseye klike sou anonsè paramèt la pou m wè. Sa se pou pati volim nan. Ok, tout sa yo nòmal. Ok, m ap tounen. M ap tounen sou aplikasyon, m ap tounen nèt. Kounye a la, m pral eseye sone telefòn nan. M pral eseye sone l, mezanmi. Pou m ka verifye avèk nou si sa m te fè a mache. Talè. Ok, m pral rele sou li. Ok, la m deja fè apèl la, mezanmi. DJ Rémy Troussoud, appel. Ya. Nou wè telefòn nan sone avan, mezanmi. DJ Rémy Troussoud, appel. Men l ap di m se DJ Rémy True Sound ki rele. Ou ka a distans, si w vle ou ba l volim plis pou w ka tande l pi fò. Mezanmi, m panse se tout sa m te gen pou m montre nou. N ap rewè nan yon lòt videyo.